Silans, kite kè m pale pou ou. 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 Silans, silans. Sa k di, sa k fèt, sa cho! Sa k ap fèt YouTube, jodi an se yon lòt jounen, se zanmi pa w, frè pa w, Ayen. Se zanmi pa w, sè pa w, Fayen. Yes guys, jodi an m vin avèk yon bèl ti videyo pou ou, yon bèl, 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 bèl videyo. Mwen pa konn kouman kòmanse videyo, man. Jan my sexy baby always say. Nou konnen se toujou yon onè, se toujou yon plezi pou remèsye nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl nou, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni a ou menm ki fèk abòne, byenveni ankò a ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Yes guys, videyo jodi a gon bèl videyo man. Ki videyo jodi a man? Nou pral reyaji sou ansyen foto nou lè nou te fèk renmen depi nan lekòl lan jiska. Kounya? Non, m pa chèche foto kounya. So, e pa vrè di avan menm m gentan wè yo, se Ayen ki pral bay reyaksyon paske mwen ki te chèche yo. Yeah, epi n ap gen chans guys pou nou wè yo tou. Epi nou menm bay ti jijman pa nou, kòman aktivite yo te ye, you know what I'm saying? Di m kiyès ki te plis sanble swag lontan. Se sa moun, se sa m panse moun yo pral di nan foto yo. M pa chanje. Yeah, ou pa chanje, mwen chanje. So, m panse se plis kòm sa pral ye. Paske guys, m konnen m chanje, m vin manje plis. Gad kote w mare w ban mwen. Gade. Hein? Èske l pa kakòn? Hein? E pa kakòn sa kakòn? Gade. Mèsi m t ap bat fè l. Premye foto m pral montre w bebe. Premye, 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 premye foto n fè ansanm. Mawon nwa. Pa vrèman. M rayi sa, wi sa m rayi a mwen. Premye foto. Li annik pase devan m. Epi m sonje, m fè yon foto avè w. Premye, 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 premye foto n te fè ansanm. Premye foto, se te sa. Oh, foto sa. Yep. Oh, yeah. Lè sa m te pral danse. E mwen ki manadjè nou, wi. Alexandre te manadjè nou. Guys, m di sa nan videyo deja. Kòman te manadjè nou menm? Guys, Fine te konn danse. E lè sa yo, se mayo, yo te pot mayo sa pou mwen. Yeah. Ay mayo mwen Boston. Li plen pafen, guys. M plen pafen, of course. Lè yon fi, ya manti, manti, mayo m fenk sot lave, men. Lè yon fi mande w mayo, mayo pou l mete, guys, fò w make sure. Manti, m pa t gen mayo nwa, yo te mande w mayo nwa. Yeah, pou te danse. Pou m te danse. So mwen m ba w mayo. So make sure, yeah. E pou plen. Ou pa janm tounen l. E pou sa, sa sou se m kwè e te. Yeah, mwen ki te ban nou tout, e mwen ki te manadjè nou. Mwen ki te boss yo, guys. Yeah, boss yo, like manadjè yo, manadjè. Sa w te konnen, sa w te konn fè? Yo te konn danse. Non, si nou te gen manadjè, manadjè nou, nou te rich, wi. Kwaye. Mwen m ta fè nou tout kote, wi, tout lemonn. Bref, sa w panse de foto sa? Gade bouch Ayen, guys. Gade kanpe, li kanpe tèt dwat, gade. Non, m kanpe tankou jèn jan. Men bouch mwen gen mwen espageti. Men bouch mwen klere konsa. Gade l, gade jan l te mèg, guys. A lepòk sa te gwo, wi. M te mèg. Bon, sa m t ap gade atè a la menm. Men ou menm vre, sa w t ap gade atè a la vre. Tout moun ap gade. Wi, m rèv bebe. Dezyèm foto m pral montre w se foto sa. Foto sa yo mwen kole l dò. Nou te chak, lè sa w te fè foto sa nan kafeterya lekòl. Mwen menm mwen te nan klas mat. E m jis wè foto yo m kole yo ansanm. Paske nou pa t janm gen yon foto ansanm vrèman nou te fè. Tèlman lè n te nan, lè n te lekòl la nou t ap kache, nou t ap di nou konnen. Yeah, pa gen moun konnen nou renmen jiskaske n ap kite lekòl la. Jis lè nou gradye lekòl la epi nou tout kite lekòl la, nou gradye epi lè nou mete sou Facebook boom. Yep. Yo konnen n te renmen. Lè n lage l sou Facebook boom, tout moun di, yo man, what you doing man? Gen moun ki di, te konnen, m te gentan konnen, te gentan konnen, manti. Yeah, gen moun ki di te konnen, manti. Ayisyen toujou konnen. Manti gen bon bagay. Yeah, foto sa fò di mwen, like, chanjman k ladan l se bab, m pa t gen bab menm ladan l. Donk m sonje alepòk m te gen bab, m jis pa t kite. Nen an pi piti nan sa? M still wè nen an men lajè nan sa. Nen an, okontrè nen an vin pi piti. Gad yon ti nen. Jeez. E bouch la? Bouch la te pi gwo alepòk. Bouch la te pi woz. Te pi gwo, ti. Bouch la te pi woz. Yeah. E dan? Oh, dan te pi blan, wi. Yeah, dan te blan, wi. Dan te blan, wi. E mwen, e mwen. Pardon, li ka jòn la, li ka jòn. E mwen. Wè, depi nan lekòl sa e te yon fake zanno. M te toujou renmen met zanno, jiskaske m pèse l tout bon. Ou tande? Ou tande byen? Li pèse ne sa tou. Pèse ne sa, e chak lè m rive lekòl la, m met zanno. Ou pa tande. Ou tande? Ok. But m te renmen met linèt sa, jan de linèt sa yo. An pa fè tèt w ap jije, ou pa menm jije menm. Non, ou menm ou bliye sa. Ou pa janm fè sa? Yeah, ou bliye se te moun bò kote w. Se on moun. Nou pa t mal, nou te tèlman ti inosan. Stil foto sa. Woo, foto sa nou te fè l downtown. Nou te ale downtown. Ok. Nou te toujou al downtown nan ti plas. Yeah, but fwa sa nou te antre anndan kote yo vann manje, ou sonje? Nou pa t manje, nou te vin achte piwili. Yeah, m te achte yon gwosè piwili sa pou ou. M pa janm wap kè sou mwen non. Ti gou chanje vre wi menn. Yo, m te tankou yon timoun la. Oh my God. Oh my God. Baby, ann fè yon video konsa next time. N ap gade ansyen foto yo epi n ap fè menm pòz foto yo. Yeah. Bèl ide. Yeah, pandan n ap gade l la, even. Next video after. Foto m pral montre w foto sa. Ooh, de dwèt anlè. E sa k anlè? E sa k anlè, bòs? Plis anlè sa. Lè sa rive lakay ou m te. Respect fin fè lobèy. Lakay la wi. Kay granpa. Waw, granpa tande. Aprè lekòl. Gade kò kontan, ba te bon. Ay, m plis lakay mwen m te pral ansanm ak bòch la. Lè sa w te san pantalon. E vre? Ou fè chwe tout bagay nan mitan. Ou te vid. M chonje mayo sa k sou mwen an. M chonje mayo sa. E pantalon w t ap mete m te tranpe nan miwa epi w jis parèt ou fè l tou. Ye? A kòman w fè sonje? Paske m sonje l. Telefòn nan men w la Alcatel oubyen? OLG. OLG? Premye ti telefòn mwen. Ache. Telefòn malerez. La ti telefòn nan. E sa te gen? Pa l la te pi piti ke pa m nan. Telefòn pòv. Yon foto m pral montre, m kwè se foto sa. Waw, foto sa m te renmen l. Why? For some reason, lè n fè foto sa, m te renmen foto sa. Why? M te renmen w nan foto an tou. M te renmen linèt la. E linèt mwen sa te ye. Kot linèt sa? M pa san anpil. M te va rete, kase, kraze, vòlè, tonbe, pèdi. Yeah. Ou te sanble yon lòt moun nan foto sa. M te renmen ti foto sa. Jiska prezan m pa rayi l non. Tout ti foto, guys. E se te pòz prefere m. Yeah. Katriyèm foto m ap montre. Ou konn te fè foto sa nan tren? Nan tren te fè? Nan tren. Right? Nan Wellington, m kwè. Oh sa, foto sa e te devan bò granpa. Ak te gen lè. Nan lakou an. Ak te gen lè sa. E te fèt ou? E te fèt wi. E te montre m te pral nan sinema a zanmi epi lakay ou. Se sa. Ou vin fè sinema anba lakay. Vin fè sinema anba. Tande! Sinema, sinema se lakay la e te fèt. E la mwen gentan te la. Bon sinema. Sa e la, kounya la talè. T ap konprann si n twò twò ansanm. Li te konnen ansanm, but li pa t janm. Li ko Li panse se yon fi k t ap vin. Yeah, yon zanmi. Yon zanman. Ban m di w, lè konsa ou te gentan sot nan sinema oubyen ou ta pral nan sinema? Nou pa t janm al nan sinema. Non, sinema nou an, m ap pale. Non, anvan sinema nou. Sa se avan sinema? Wi, m kwè. Kès te fè foto sa mwen? Rat fè sa. I think, yep. M te renmen kepi sa yo tou, kepi bòl. Bòl sa yo. Tèlman w te panse l fòme. Ah, ti alepòk, mwen se te fè m byen, wi. Fè ti mayo sa, m fè ti mayo sa. Pantalon sa, m sonje l tou. M te renmen ti Converse nan, yeah, m te renmen ti bagay, renmen ti bagay sa lontan anpil tou. Yo te alamòd. E mont sa ou k t achte l mwen. Oh, e vre wi, lè sa, e vre fèt. E vre, mwen k te achte l mwen. E sa, guys. Ou achte yon mont ki gen plizyè braslè. Ki gen plizyè braslè. Sa gen 20 dola m te gen. Chak lè m chanje braslè, mwen panse m gen yon nouvo mont. Sa gen 20 dola m te gen, m ale nan kote m achte l. Te gen blan, m te gen nwa. Kote? Wouj, blan, nwa. Lè ou jete l, ou pa t renmen yo. Ah, kraze lontan. Li pa t, Kounya son Rolex. Li pa t Rolex. Kounya son Rolex pou achte. M ap wè sa. yes, foto sa m te damou l. Why? Jiska prezan m renmen l. Jiska prezan, foto an look clean. Gade kepi a, depi lontan, devan dèyè. You know what I'm saying? You dig? Devan dèyè tonton. Tonton! Met Bondye nan lavi w tonton. Yeah, sa te fre. Nou te, depi lontan nou kòman, depi lontan nou t ap eseye match, wi. Wi. Yeah, a yon patnè m ki te fè foto sa mwen. Wow. Ou te cute, wi. Ki lè w te pi cute lè w te lontan? Frekan. Yeah, ou te pi cute, man. M te pi piti. Wow. M te pi piti. Sexy. Se sa m te pi piti tou, wi, man. Pandan se tan m te panse m te gwo nèg. E menm jan kounye a m di m gwo nèg, pi devan lè m gad foto m kounye a m pral panse m te piti. You know what I'm saying? M p ap dekouraje, nou a lavi a. Lòt foto m ap foto se sa. Kote m te ye lè sa? Ooh, sa! Kote m te ye nan sa? Nou te nan sinema. A fet sa. Oh yeah, nou t al nan sinema. Nou fè anpil tan nan sinema. Yeah. M sonje jakèt sa. Talon sa m bay li plizyè fwa. Ou renmen bay li plizyè fwa menm. Se yon abitid. Men mezanmi, e sa m gen li mete mezanmi. Sa m gen li mete. Èske m ka fè wè pa gen? Sa m gen li mete, ti talon sa. M te renmen l tou. Oh yeah, Converse lan. Sa se yon diferan Converse avèk sa k te nan pye m talè a. Yon gri. Yeah, sa se te yon ti koulè. Te yon Vans ki te nan pye m tou. Ou te renmen lè m mete. Nou te gen menm koulè Vans lè sa. Pa m nan te yon koulè. Kaki. Yon ti koulè kaki. Kote konn m achte yo? M te konn achte yo nan yon ti shop ki rele Falas. Falas. Pou CW? CW l te la avan. M pa sonje. Like, 15 dola. Foto sa. Oh, kwè e la fè sa, sa m panse e la fè sa. Foto sa, foto sa. Foto sa te fèt nan tren Wellington aprè lekòl, kote m te toujou ap chita a. Yeah, la e la nou konn chita la anpil. E vre, ti kwen nou an wi. Yeah. Ti kwen sa fè lòbèy. Ti kwen sa te konn fè lòbèy. Sa m te panse e pa lè sa. M panse lè sa m te met jip la, e pa t lè sa. E pa t lè sa. Lè sa m te met menm pantalon. Talè, sa k pase sou pye m la? What's that? Pye m. Pye w? Wi. Ou pa wè e pye m ki pase sou pye w? Yeah. Wi, wi. Yeah. Guys, m sonje ti foto sa, wi. Mesye, pantalon sa m te renmen, ti bout pantalon sa m te renmen. Yeah, ou te renmen ti bout M te renmen pantalon sa, jeez. E sa m te pwograme pou n met menm. Men kepi an m p ap retire l. Jesus. Ou pa janm retire l. Lè sa, gade, gade vant dwèt. Gade djòl kepi a. Gade sou kepi a laj. Mwen sa m te byen mete l. Yo, man, kepi an te twò gwo pou mwen, sitou m te piti. Genlè m gon pwen nan, guys, genlè m gon bagay nan kepi sa, wi. Ii, ki foto m ta bay ankò la? Foto sa. Oh yeah. Foto sa fèt devan lakay ou. M kwè manmi m te la. Oh, ou kwè non? Manmi ta pa t la. Lè sa, kote m ta pral? Kote m ta pral yon kote? Lè sa m te pral nan sinema toujou. Non, e pa t lè sa. Lè sa fèt, e lè w pale lè sa fèt sa te la pou fèt manman. E pa t lè sa. Ah. E pa t lè sa. Ti mayo sa. Ti mayo sa menm, m pa gen l toujou? M pa konnen non. Waw, ti mayo sa m kwè, m gen dwa tèlman lontan la m rete m pa genyen l. Paske mayo sa m te renmen l. Li te koute m kòb tou, yon mayo Express. M te renmen l, li te byen piti, byen klase. Tenis sa te voye l Ayiti. Tenis sa m te voye l Ayiti. Pantalon sa, pantalon m sot Ayiti avè l tou. Yo, m sonje pantalon sa, m te renmen tisi pantalon sa. Pantalon sot Ayiti wi. Pantalon sot Ayiti avè l, m veye si m ap mete l tout si. Tèlman m te renmen pantalon. Odes. Men mont lan toujou. Men mont lan, sa se yon, sa e wouj la. Lè sa tou nou te fèk fini. Ou ka wè sa nan je. Fasil, fasil. E men, je byen kale. Yo byen kale. Pa sot fè anyen. Lè w rive lakay ou, an yo kale. Ou te bèl wi lè w te piti. Lè m te piti, m still bèl. Ti foto sa m sonje l, ou te vrèman bèl nan ti foto sa. M te renmen. Lakay ou a m te fèt. Men ti foto sa m te mete ti foto sa sou telefòn mwen. M sonje. Ti bouch li. Mwen te bouch ou vin pi gwo men. Nan te plis genlè te plis siwo myèl. E pou fin kraze l. E sa k fè sa? Kout mato. Ou pete pyel. Ti goute, ti goute, ti goute bèl. Swa like inosan. E ou pa ka ret menm jan non, ni ou tou fi goute, ou fi goute swa inosan. Bouch ou te yon lòt jan, kounya m pa konprann bouch ou. Fò di mwen bouch mwen te pi laj. Bebe, bouch mwen te ane. E sa m di w. Bouch ou te pi laj tout. Hey, e pa laj sèlman non. Bouch mwen te pwès. Of course. So what? Te pwès, te laj. M wè nou ti jan fèmen. Ou fè sa? Ah, ou kòmè mwen. A kisa? Ou manje tout sòs ke nan. Arrête, stop it. Ah, gade je m. Wè li ou moun pa wè pou konnen m sot fè nou bagay, non. Je m pa ka ouvè, tankou moun sot pran poz. On foto. Mwen sa mwen vre. Koupe sa pa. Pa koupe anyen. Men. Oh, sa fèt bò Pela. Bò Alex la. Yeah. Yo sa la abiye menm. Lè sa yo te mande pou moun abiye konsa wi, non? Konsa? I don't think so. Yo nou toujou atis, monchè. Yo nou atis ap sòti, nèg. Nou te renmen, nou te se, ou te vin fè m renmen matche ak mwen avè w. Nou pa nan kote, toujou ap mande m sa mete, bla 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 bla. Tout ekip sa e ekip m yo te. Wi, m te gen, m te janm gen kepi. Li te gen foli rasta. Mari m rasta monchè. Oh, m sonje kepi sa k nan tèt ou an se li ki te nan tèt mwen nan tout video, nan tout foto m te gen la. So, m te vin achte sa. Yeah, m te vin achte yon bèl, yon bèl kepi. Ki te pi piti. Lè sa w panse l te fè w byen? Li te fè m pi byen ke kepi gwo pou tèt ou an. Li te pi piti. Li te gwo piti. Yeah, but, baby, still. Gade chèn. Mezanmi, depi lontan wi m ap bay yo. Depi lontan wi mezanmi. Oh, this one. M gentan wè l. Kote sa fèt nan ki ane? Oh non. Kiyès te fè l pou nou? I don't even remember. Sa fèt devan lakay ou. Pou 18 me, pe wè drapo nan men. Yeah, but m di w kote l fèt, devan lakay ou dirèkteman. Of course, w ap wè devan lakay mwen, duh. Obviously. M te fre la, wi. Oh, m te bon ti, m te gen yon Aldo nan pye m te fenk achte. Tonton, nan Aldo menm m t achte l. Pa t lòt kote, nan konpayi Aldo m t antre. Frekansite ke je suis. M antre m di, men lajan tonton. Tout bagay yo se vanite, sa y ap di w papa. Met Bondye nan lavi w tande ayen. Met Bondye. Ay, lè Bondye nan lavi w. Non, gon bagay wi, lè Bondye nan lavi w. Ou pa sipoze clean non, ou sipoze sal wi. E sa m pa renmen, sof sa m pa renmen nan pwotestan guys. Lè Bondye nan lavi w, ou pa sipoze pwòp, ou pa sipoze abiye fre, menm si w redi pou fè bagay la, ou pa sipoze montre. Non, non. Bondye nan lavi w, rete low key, you know what I'm saying? Ok, m pa low wi, m pa low. Aldo l ye tonton, wi tonton. Aldo l te ye. Te koute m chè wi. M pa t gen anpil lajan non. Li te koute m chè. Sa se yon lòt, yon lòt chèn. Ou te renmen ti chèn ou. Li malad de chèn. Gade ponyèt mwen tou. Kilè w pa wè ponyèt lan? Wi. Oh, mont sa, m te gen youn konsa. Nou te achte. Mont sa jiskaprezan m pa wè mont sa. Yeah, kote w fè avè l? Fine. Fine what? Li te nan menm? Pito te mete l plane l non. Bon, pa m nan la toujou menm. Yo, mont sa m te renmen mont sa anpil. Ou te fè m kado, men mwen m te fè w kado mont sa. Wè tout sa, wè tout pi fò la. Sof sa m konnen k pa la, premye kado w te ban mwen te yon chèn nan Oh, nan Six Flags. Nan Six Flags la. Yeah. Sis, kòm li pa t wouj, guys, li te vin nwa, m pa ka mete l. M te vin pèdi. Ale. Nou tande, guys? M ba l yon ti chèn, premye ti chèn, li di m li pa t wouj, li jete l. M pa jete l non, li te vin nwa, m pa wè kote l fè. But it's okay, though. But the mont lan te ban m nan, jiskaprezan mont lan la. It's okay. Tout zafè w, tout sa w ban m toujou la. Sa m di nou. M pa kwè w janm, m pa kwè w sa yon bagay m te ba w lontan. Ou pa konsève anyen m ba ou lontan non. Ou pa m te ba ou konsève. Nothing, nada. Sa k di w? I know, I know, I know. You know, Mont ou te ban mwen depi lontan l la. Bagay ou te ban mwen ki gen glas lan, li la. Kote w mete l? M wè se yon kote l ap drive la. Non, paske m poko jwenn kote m mete l. Mwen, lè w te ban mwen l, w pa t wè l t ap drive, l te toujou anlè. Duh, eskiz w ap chèche. Ou menm sa m te ba ou sou kote, kote, èske w sonje kote w ye? Sa m te ba ou, m sonje sa m te ba ou. Ah, m pa sonje ya. M sonje yo. Sa m te ba ou menm. Ou ban m mont. Mont lan e kase yo te kase. Ok. M ba ou mont. Li pa t wouj. 10 balans. Non, yo pa t, non, yo te plastik. Wi. Duh. Oh, this one. Oh. Nou te toujou bat pou nou mache, gade koulè. Yeah. Te toujou bat pou nou mache. Li te toujou aki. Paske pa gon fason pa vòlò pa Pa aki, non? Yeah. So, guys, se yon bagay, se yon bagay ki nan san, depi Ayiti. E jiskaprezan, e si n ap fè sa ankò nan 2 zan ankò, n ap wè m gon pil kepi nan yo, paske m toujou ak kepi. E kounye a w vin yon ti jan. Mwen sa koze cheve m stuff, kon sa fè ti show off, ti bout kèt mwen an m genyen an. Gade kou m. Gade kou m. De chèn. De chèn. De. Ou toujou gen. Gon bagay ou te di m yon lè, m sonje guys. Lè m ta fanyen, Non. Lè m ta fine, guys, m te konn mete de chenn, yonn ajan, yonn lò. Pou mwen, m panse m te fre. Ale, ale, defwa, moun ka, ale, cheri a, li te chanje moun. Li di, just come, pa fè sa. Bon, alepòk, m te just come, m mete on lò, on ajan. M ap fè chèlbè. On lè madanm, on lò di m konsa, poukisa w mete on lò avèk ajan? M di, yo bèl, bagay sa. Li di, nou pa ka mete on lò, on ajan, nou ka swa mete lò sèlman oubyen ajan sèlman. Epi sa fè m te pran ti piti sa, m foure l anndan. Ou pa mete l deyò. Yeah, m pa mete l deyò ankò, m mete l anndan, e m kite lò a deyò menm. So guys, se te tout foto sa. Ban nou pwen anba nan kòmantè lan paske w konnen w sou chanèl ki pi nan moman ide, you know what I'm saying? So. This girl, man. This boy, man. Ay. So guys, nou nan wout pou 50 000 abòne. Yeah, yeah. Abòne. Envite tout zanmi fanmi w abòne a chanèl lan, guys, avan mwa fini, fè nou rive a 50 000 abòne. Yes. YouTube ap fè nou aksyon, wi, guys. YouTube ap fè nou aksyon. Yeah, so you see, m pa konprann. YouTube pran view nou yo, guys. Nou jis Video yo pa gen view. Yo pa gen anyen. Subscriber yo kole. Yep. But it's okay, it's okay. Di YouTube konsa. YouTube ap mete yo pa gen travay ap travay. Yeah, yeah. So guys, nou kwè se la met fen a video an. N ap di w mèsi. Paske w ban sa k te pi enpòtan nan vi w la, ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen video. Fine Family Squad. Bye.